Endepandamman de ki kote w ap gade ou tande videyo sa, a raple w sou chanèl Zen Lakou Lakay lan, yon chanèl ki la pou chache enfòmasyon pou pote l ba ou kèlkeswa kote enfòmasyon sa ta ye sou bout tè sa. Gwo pwen k ap domine aktyalite a pa bò lakay nou, minis dèzafè sosyal la fèk jwenn revokasyon l la sou demann Je 9 fanmi alye ki gen nan tèt li Krisla, Ti Lapli, Babekyou, ebyen medam mesye nèg sa yo lè yo te nan manifestasyon an yo te mande avèk premye minis lan Joseph Jouthe epi prezidan Jovenel Moïse pou yo revoke prese prese minis dèzafè sosyal lan, ebyen se sa ki fèt jan gang yo te mande sa. E minis sa, nan moman ke m ap pale ansanm avèk ou la, minis sa jwenn revokasyon l. Èske nou wè nan kisa nou ye? Nan kisa nou pran medam mesye pou gang ap mande leta pou revoke yon minis? Sa vle fè m konprann, pouvwa sa a, li manje nan menm plat, li bwè nan menm gode ansanm avèk gang yo, e sa k ap fèt la a, kidnapin, asasina pasi pala, gouvèneman sa a genyen enterè l nan sa k ap fèt la. Bon m al fè nou tande kòman gwoup G9 la t ap manifeste e yo t ap mande pou revoke minis afè sosyal la. Ministè afè sosyal pou y al pote plent. Lè yo revoke yo podyab, yo pa gen okenn kote pou y al pote plent. Nou menm nan geto a, pa gen okenn pwogram sosyal nan geto a. E fenomèn kidnapin nan, se yon fenomèn sosyal. Se poutèt sa nou di jodi a la, minis afè sosyal la, Altidò, gen responsabilite l nan sa k ap fèt nan peyi a. Gen responsabilite dirèk nan kesyon kidnapin nan. Nou pran responsabilite nou pou n di sa. E n ap mande premye minis lan. Se vre minis lan, minis Altidò se mennaj ou. Prezidan Jovenel, pran responsablite w, paske minis Altidore p ap regle anyen nan tèt ministè a. Nou bouke! Jodi a nou vle wè prezans ministè afè sosyal nan geto yo. Nou vle wè prezans ministè afè sosyal anndan gravin. Nou vle wè prezans ministè afè sosyal nan Tibwa. Nou vle wè prezans ministè afè sosyal Dekayèt. Nou vle wè prezans ministè afè sosyal Site Solèy. Nou vle wè prezans ministè afè sosyal tout kote nan peyi a, paske nou bezwen ministè afè sosyal. On ministè fèmen depi 6 mwa. Sa kap pase Javel Javel nou menm nou mande pou yo revoke minis sa paske l pa itil anyen nan tèt ministè a tout moun yo revoke minis sa pèp la mande jodi a pèp la Javel Javel. Tout moun ki dakò pou yo revoke ni minis afè sosyal la ni minis ODE leve men nou anlè frape men nou frape men nou frape men nou frape men nou gade wè yo revoke imedyatman se pou pèp la yo revoke. Kite pou lòt kite jodi a jodi a se geto a. Se atè a, se Matisan, se Fontamara k ap pale avè w Prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel, minis Audin, minis Nicole, yo pa kapab. Minis Audin, minis Nicole, yo konplis nan kesyon kidnapin nan. Minis Audin, minis Nicole, yo konplis nan kesyon kidnapin nan. Nou mande revokasyon imedya de minis sa yo nan gouvèneman an. N avanse. Ann avanse, ann avanse mesye. E vwala, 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 medam, mesye, se konsa sa li menm li prezante la a. Se youn nan dirijan yo ki t ap pale la a e ki t ap pase mo pa l nan kad mach sa a. Enben deja nou toujou nan mache Fontamara e se konsa sitiyasyon li menm li prezante e yo reyini nan yon kad se lapè e lapè e lapè y ap mande. Y ap mande aba kidnapin, aba ensekirite. Enben deja nou ap egzize nou apeprè de tout fan enkondisyonèl a dikte de presyon. E si nou ap remake live lan li ap on ti jan koupe, nou ka konprann sitiyasyon an. E deja e nou la, nou la, gen kèk imaj tou, nou konnen nou pa ka pran tout imaj. E deja se konsa sa li menm li prezante nan kad mach sa. Enben deja nou la, nou toujou, nou toujou, nou toujou, nou toujou nan Fontamara. E se konsa sa li menm li prezante. Nou la pou nou fè w viv e kòman sa li menm li ap dewoule nan moman n ap pale la. An nou swiv. Machann dlo, ou gen glas? Ou gen glas? Jan w wè l lan, se konsa. Jenèf k ap mande Joseph Jouthe, Jovenel Moïse pou revoke minis dèzafè sosyal lan, paske pou yo menm minis sa li pa sèvi, li pa donan, li pa bay lajan nan geto yo. Imajine w, gad yon peyi w ap viv. Hein? Pou gang yo swadizan di gen avi de rechèch dèyè yo ap mande leta pou revoke yon minis e a la minit nèg yo fin mande sa minis lan jwenn revokasyon l. Poutan w nan yon peyi pwofesè pa ka touche. Timoun yo pa ka peye lekòl. Moun pa ka manje. Bon polisye yo pa ka touche. Anpil moun ap ki ap travay nan administrasyon piblik yo pa ka touche. Poutan, Leta mande avèk Minis afè sosyal lan pou dekese yon pakèt lajan pou sponsorize manifestasyon G9 t ap fè kote nou te wè yo te gen polisye ki t ap ba yo sekirite. Pandansetan, popilasyon an li menm li pa ka pran lari pou manifeste. Opozisyon an ki pa dakò avèk jan Jovenel Moïse avèk gang parèy li yo ap dirije peyi an, yo pa kapab manifeste. Sa fè m konprann kisa? Sa w wè k ap fèt la la, nèg yo gen enterè yo ladan l, se ou menm ki pou veye anwo, pou w veye anba pou w pa viktim. Ou pa wè, gen kanaval k ap fèt, poutan, pwofesè pa janm ka touche. Gen kanaval k ap fèt, poutan, popilasyon an fin mouri anba grangou. Kounye a, nou mèt di se gang, se G9 k ap dirije peyi a, paske sa nèg yo mande, se sa ki fèt. Antouka, m rete kwè ti videyo sa te enterese w, e ti analiz yo te enterese w tou. Konsa wa wè nan kisa nou tonbe nan peyi papa ak manman Jovenel Moïse ap dirije.